Bonjou fanatik mwen yo, bonswa, kòman nou ye? Sa depan de lè n ap gade videyo a. Konprann? M ap kontinye salye moun ki gentan abòne a chanèl la deja. Ou menm si w poko fè sa, m ap mande fè sa kounya, konprann? Paske m gen pil enfòmasyon k ap m pote pou nou. Paske sa m pote pou nou jodi a, se yon aplikasyon kòman pou fè kòb ou. M gen pil aplikasyon deja, m fè kòb sou li deja, e m ap pataje l avè nou, men m ap ba nou sa avan. Konprann? Pandan w lakay ou fè kòb ou sou telefòn ou nòmal. Mwen menm se sou li m fè kòb mwen deja, epi m achte òdinatè, m jis m travay videyo. Ok? Ebyen, men nou pral kòmanse pou wè kòman w ka fè ti kòb ou. M ap mande si w tonbe sou chanèl la premye fwa, ou poko abòne, fè sa kounya pou w pa rate lòt bèl enfòmasyon k ap vini yo. Konprann? Ebyen, nou pral kontinye, nou pral travay pou nou wè ki kòman n ap fè kòb nou sou telefòn nou senpman, ok? Ebyen, mwen sou li m fè kòb deja, m achte bagay m bezwen, ok? Kounye a m pral sou ekran telefòn mwen la nòmal, n ap prale, ok? N ap chèche aplikasyon an, men aplikasyon an, ok? Epi tou m ap ekri non an talè sou li, paske vwa m ap met sou li la. N ap met dwèt nou, epi n ap kouri l, epi la son lari li, epi n ap kanpe, n ap antre. Bon, ok, bon, n ap pot machin nan ale ba yon lòt patnè. Depi w rive a machin nan, epi y ap ba w 34 dola, 35 dola, sa depan jan w kouri machin nan rapid la, epi pou w gentan antre. Ou konprann? Ok, n ap kontinye. Bon, fò nou veye la pou nou antre, pou nou pot machin nan ale. N ap antre. Bon, nou rive la, bon, wè misye ban m 34 dola. Paske sa depan, men tankou depi w te rive a machin nan pi rapid, yo ka ba w plis, yo ka ba w 40 dola, 45 dola, a kontinye. Ou konprann? M panse ke n ap tande sa m ap di a, ou konprann? M pa tèlman pale klè, men n ap tande sa m ap di a. Bon, la, depi w travèse pot machin nan ale la, yo ka ba w 60 dola, 100 dola, se la k plis kòb la. Men li difisil anpil, depi w frape, depi w pa ale, yo p ap ba w kòb sa, men kanmenm y ap ba w yon ti kòb kanmenm, yo ban m 34 dola la, ou konprann? Sa yo se reklam, kite sa yo pase, ou konprann? Sa yo kite yo pase, paske se avè yo menm, yo fè kòb pou yo peye w ou menm, ok? Ebyen, videyo sa nou pot pou nou jodi a, n a rankontre ankò nan yon lòt videyo. Abòne. Ou pral sou bouton kote k make s'abonner an, w ap retire sou ok, w ap mete sou tout. De fason lè n lage yon videyo pou w kapab pa rate anyen ditou.